Mesye dam lasosyete, bonswa. Avèk ou, Mariam Haïti, pou yon lòt emisyon Se Fanm, yon emisyon espesyal. Aprèmidi an, n ap kòmanse avèk yon ribrik ki rele Lang Ayisyen. Lang ayisyen sa a, se yon bagay ki tèlman enpòtan e se an siy de komemorasyon a yon gran fanm ki resaman travèse oubyen pase oubyen mouri selon relijyon w, selon fwa w, kijan w konsidere lanmò. Non sèlman n ap selebre gran fanm sa a ki li menm te chita fè pwodiksyon e dokiman sa yo e plizyè lòt dokiman ki pale de lang ayisyen, de kilti ayisyen an. Dezyèmman, lang ayisyen e se yon eleman ki pèmèt yon pèp, anfen, nou menm antanke Ayisyen, egziste. Donk, chak pèp gen lang pa yo e pèp la egziste atravè lang li. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou pale de lang ayisyen. Gen anpil moun k ap mande tèt yo de ki sa m vle pale. M pral ba nou de egzanp de seri de mo nan langaj ayisyen an ke granmè m oubyen aryè granmè oubyen matant ou manman w te konn aprann ou, ki fè pati de sa ke nou rele lang ayisyen an. Ann di tou won san fon. Anpil moun konn tande sa. Lè y ap bay devinèt, kisa sa vle di? Ann di onè respè. Kisa sa vle di? Se de bagay, de mo ki se de fraz kle ki gen yon vibrasyon ladan l. E se sa Grann Zanna te toujou pwone, e se sa l te toujou ap batay pou nou menm Ayisyen rekonèt ke nou gen yon lang, e se pa kreyòl li rele, men se te lang ayisyen an. Donk, kòm mwen di nou, atravè ribrik sa, nou menm, ansanm avèk mwen tou, paske se yon aprantisaj ke m ap fè, pou nou konprann sa sa vle di kilti ayisyen epi lang ayisyen. Aswè a, nou pral kòmanse avèk yon mo ke tout moun repete tout tan, byen fasilman, nou tout ap repete l. Premye mo ke fanmi w aprann ou ke se papa w, oubyen manman w, grann, kèlkeswa moun ou leve ansanm avèk li an, se onè, respè. Èske w konn sa sa vle di, onè, respè? Bon, wi, nou pral di m ke se sa yo rele yon salitasyon. Men èske w konnen ke se pa sèl salitasyon sa a ke nou menm nou genyen nan kilti ayisyen an, ni nan lang ayisyen an? Atravè Galta, nou pral gade ansanm kijan, ki lòt salitasyon ke Ayisyen an li menm li genyen. Anvan ke nou ale, fò m di w ke genyen 21 nasyon ki li menm konpoze pèp ayisyen an. 21 nasyon. E tout 21 nasyon sa yo, yo menm yo te la lòske n t ap fè endepandans nou. E chak 21 nasyon sa yo, gen yon fason ke yo salye, gen yon fason yo di bonjou. Bonjou se pou blan, onè respè se pou Ayisyen. Aya bonbe, savalouwe, ann al gade ansanm. Galata, pwovèb ak fraz. Pwodiksyon Sant Lapousyè, Sant Rechèch ak Dokimantasyon sou Idantite ak Kilti Ayisyen. Galata se yon seri tèks ki konpoze ak ekspresyon enpi pwovèb nan lang ayisyen an. Tèks sa yo se refleksyon ki tate zo flanbo politik, lakilti, anviwònman elatriye. Tèks sa yo ap ede nou dekouvri richès, règleman ak sajès danti yo te kite atravè lang nan. Ansanm tèks sa yo se nan yon ja ki chaje trezò. Se efektivman yon galata. Si ou kite w ale ladan l, w ap jwenn ja pa w la. Lekti galata ap ranfòse konesans ou sou kilti ayisyen an. Eritaj espirityèl sa a ap mete nou an koneksyon ak lwa danti yo te kite pou nou. Se yon mwayen k ap pèmèt nou antre an koneksyon ak yo. Yon tradisyon prezante sou fòm kont pou timoun, kont pou nou aprann, kont pou nou inisye nou. Kèlkeswa fòm yo pran, fòk nou chèche jwenn sekrè ki kache ladan yo. Gade yo byen, fouye yo tankou moun k ap chèche lòt afè. Chak ekspresyon s on galri ki fòme kilti a. Ak Galata, w ap jwenn menm enfòmasyon sou kilti ayisyen an. Galata se yon galon nan lanmè mondyalizasyon k ap galope tankou chwal malentespri. Se yon parachit k ap pèmèt nou ateri nan kilti nou san zo kase. Li se bouchon pou tout chan lasirèn akiltirasyon ak pèt valè digdantan zansèt yo. Ekspresyon, kont, devinèt se yon patrimwàn nou pa ka manyen. Konsève patrimwàn sa a se objektif prensipal dokiman sa a. Rann yo disponib se yon lòt objektif. Se pou rezon sa nou rele l Galata a tou. Se youn nan kote nou depoze ak sere yon gwo kokennchenn trezò ki se kilti ayisyen an. Pou pwofite travay sa a ki vle di ranmase moso pyès lò pwòp la nan ja sa a, sa egzije w pou gen yon kle ak yon mèt. Galata a se kle a deja. Lwa mèt tèt ou se gid la. Ak Galata enpi lwa mèt tèt ou, moso kilti ayisyen an ap mennen w lwen. Kounye a, balon an nan pye w. Onè respè. Pifò Ayisyen itilize mo tankou bonswa, bonjou, sali pou salye moun. Poutan, danti nou yo, ki se gadyen tradisyon yo, te kite plis pase 21 salitasyon pou nou. Rezon ki fè nou pa konnen yo chita sou inyorans nou sou kote nou soti, met ansanm ak anvi pou nou sanble ak blan an, ansyen mèt nou. Anfèt, te genyen 21 nanchon nan pyang, nan lit pou lendepandans peyi isit. E se 21 nanchon sa yo konpoze pèp ayisyen an. Chak nanchon sa yo gen yon mòd salitasyon. E chak salitasyon sa yo gen yon gwo vibrasyon ki mache ak li. An nou salouwe menm jan avèk danti yo ki se gadyen tradisyon nou yo pou nou ka vibre nan dimansyon sa yo. Mwen ap bay salitasyon ki pi popilè ak tout repons yo. Sala mala, sala. Awochènago, awo. Afoutayi, yi. Ayabonbe, aya. Alaso, ala. Bilolo, bilo. Abobo, abo. Salouwe, salou. Chabòdò, dò. Adjò, djò. Adjòmann, mann. Asao, ho. Djavòdò, dja. Swa Kongo, swa. Kwasenbo, kwa. Pou kore yon pawòl nou genyen, tankou ayibobo, amwalaye, ase, alaso, ayabonbe. Jeneralman, mo sa yo akonpanye yon chan. Men sa yo vle di. Ayibobo, mwen dakò ak ou. Mwen mande pou m sèvi temwen oswa viv latè. Amwalaye, mwen nwè, mwen pran tèt mwen kòm temwen. Ase, oubyen ache, se fini, lèse pawòl yo fèmen yo, e jipantik. Alaso, an nou wè nan konba, douvan. Ayabonbe, viv lib ou mouri, fòmil Tayino ak Alawou Mandja Desalin te reprann. Itilizasyon salitasyon sa yo ap anrichi kilti a. Bonjou ak bonswa pa reponn ak salitasyon zantray nou yo. Nou tout konnen fonksyon yon lang. Se enstriman ekspresyon ak kilti yon pèp. Plis n ap diminye kantite mo ki ladan l, se plis n ap diminye kantite konsèp ak mo pou moun reflechi. Se plis n ap redui finès lang lan. Rediksyon finès yon lang ap trennen dèyè l difikilte pou moun reflechi kòmsadwa. Moun sa yo ap plis rezone ak sa nou ka rele an franse affect la. Mank oswa move metriz lang ayisyen an ap rann moun yo sòt enpi depandan moun ki enpoze nou lang pa yo, n ap sezi wè pèp ayisyen an ap tounen moun k ap manipile fasilman, paske nou pèdi mo ak mekanis pou pwodui pwòp panse pa nou. Pou nou konprann lang ayisyen an pi byen, lang tankou kikongo, fongbe, yorouba ta dwe ansenye nan lekòl. 21 nanchon sa yo ta dwe etidye nan listwa. Literati 21 nanchon sa yo ta dwe etidye tou. Se youn nan fason pèp ayisyen an kapab chita kilti l. An nou salouwe pou n ka savalouwe. Jan nou sot wè l la, anpil mo, anpil siyifikasyon. Zanna te toujou di yon bagay, chak mo gen yon siyifikasyon, li gen yon vibrasyon. Donk, chak salitasyon ke nou bay, li vibre nan yon kilti, nan yon lang diferan e nan yon pèp diferan. Pa bliye m te di nou ke nasyon ayisyen an konpoze de 21 nasyon. E nou sot wè la, gen 21 sòt de salitasyon. Nou sot wè tou gen de mo komen tankou ayabonbe, savalouwe, kisa yo te sinifye. Donk, n ap rete nan ti ribrik sa la jodi a, ki se ribrik lang kreyòl k ap pase chak lendi nan Se Fanm, kote ou kapab aprann swa kont oubyen de mo kle ke yo konn di nou, ke nou menm, dèfwa, nou pa janm reflechi sou yo pou n vrèman konprann yo. E se yo menm ki kreye baz kilti ayisyen. M espere wè nou pou yon pwochèn sesyon de lang kreyòl avèk ouvraj nou pou mwa sa a, ki se Galata. Mèsi anpil e n ap remèsye tou ekip nou an ki te ede nou. E si ou menm ou ta renmen patisipe nan emisyon an, pa bliye ou ka rele sou 40 02 00 52 oubyen ekri nou sou emisyon Se Fanm @gmail.com, oubyen ale sou Facebook Se Fanm, Twitter Se Fanm. Donk, kèlkeswa kote ou vire an, w ap jwenn nou. Mèsi anpil poutèt ou te pran ti tan, e m espere ke w ap pataje sa w aprann nan la a, e sa w pral aprann toujou atravè ribrik lang ayisyen an, avèk timoun lakay ou, manman, fanmi, diskite de sa. Oke? À la prochaine!